Bonjou, bonswa, sa depan de kilè ke ou pral gade videyo sa. M ap di w yon gran mèsi dèske w klike sou videyo m nan. Mwen se fanm magi an, paske mwen tout kote, so mwen nan tout bagay, mwen nan tout sòs. So, m ka rele nou sòs mwen yo. Kòman nou ye sòs mwen yo? Di m kòman nou ye, lage yon kòmantè. E pa bliye pataje videyo a pou mwen. Si se premye fwa w ap gade l, m ap di w pa bliye abòne. So, videyo jodi a se yon edikasyon ke mwen vin ba nou. Ou menm ki ta renmen ansent oubyen tou ki nan wout ki gentan ansent deja, men kisa w dwe konnen pou w pa fè movèz kouch san fè ratman. Nou pral jwe intro an, epi n ap antre nan videyo a. So, nou antre anndan videyo a. Ok, so, n ap pale de fos kouch, ok? Medam yo ki ta renmen ansent, ki marye, ki poko ansent tou vin pran nòt, rale ti chèz ou pou w ka pran nòt pou w konnen sa pou w pa fè a, sa k pou w pa fè, e sa k ap fè w konnen w an. M te gentan fè yon videyo deja de sentòm yo, so si w poko gade videyo sa, al tcheke sou videyo a, w ap wè mwen t ap pale de sa, si w bezwen konn ki sentòm pou w genyen. E ou menm si w ta gen kesyon sou dènye videyo a, degaje w ale nan Instagram mwen, ekri mwen kesyon pou m ka reponn nou. Ok? So, pa vrèman yon rezon ki ka fè w fè fos kouch. Men m pral ba nou kèlke bagay ki ka fè sa. Ok? Yo pa vrèman konn poukisa, men gen kèlke bagay ki ka fè ou fè sa. Fos kouch la. So, premye bagay li ka ye se genetic. Si kankou fanmi ou te konn genyen li, so yo ka pase l pa ou menm. Li pa 100%, men sa ka jwe yon wòl ladan tou. Apre sa, se sa ki ka fè ke ou vin fè miscarriage. Dezyèm bagay ankò, m te ekri, m pa ekri yo, mwen just ekri tout sa m ap ekri yo pou m pa bliye yo. But m ap just ba nou li jan m vle a. So, dezyèm bagay mwen te ekri, ki se pineapple an kreyòl, ki se anana. Anana, lè ke ou rive ansent, ou pa sipoze manje anana twòp nan kòmansman pou nou pa vin pou mwen, paske anpil moun ka di m konn manje anana, m pa janm fè ti pitit. Se pa lè ou ansent la non, se nan kòmansman premye trimès la, m vle di. Ok? Premye trimès lè ou ansent, ou pa sipoze manje anana. Anana ap fè ou fè fos kouch. E nou gen stress ki se etrès. Correct mwen si m wrong, ki etrès, etrès lan se stress, kankou w ap bay tèt ou pwoblèm, w ap, yon pakèt bagay, lavi an gen yon pakèt etrès ladan, ou konprann? Ou gen dwa pèdi travay ou, ou gen dwa p ap travay, nan moman kowona, ou gen dwa di, oh, kijan m pral fè fè yon pitit? Tout sa yo, se son de bagay ki pral fè ou pèdi, fè yon fos kouch, paske w ap panse twòp, li vin mete yon pakèt bagay sou sante ou, bagay sa yo. Ok, epi ou pa sipoze bwè alkòl, ok? Si w nan wout pou ansent, ou pa sipoze ap nan bwè alkòl, paske alkòl lan, l ap fonn san an, menm ke san an ka kaye pou l fè pitit la, l ap fonn li. So, sa vle di ke ou pa nan bwè alkòl. Ok, yon pakèt moun konn bagay sa, fribòm. Si w fè fribòm, fibroid, si w fè fribòm, so konnen ke ou gen dwa pa ka, matris ou gen dwa pa ka kenbe timoun nan, so, paske ke kote pou timoun nan ta, ki nan matris ou an, kote pou l ta chita pou l fòme an, ou gen fribòm ladan, fribòm nan gen dwa fè timoun nan pa ka grandi la, so l ap oblije tonbe epi ansanm. E sa fè w p ap ka rete ansent. Ok. An statistik, yo di ke youn nan sis fi ap fè yon fos kouch kanmenm. So, se sa statistik la vle di. So, m te fè research mwen. Se sa ke li di, youn nan chak sis fi ki genyen ap fè yon fos kouch. So, ou menm ou gen dwa te gentan fè yon fos kouch, ou pa konn menm lè si se te yon fos kouch li ye, ou just wè sa vini an gwo bout. Konprann? Lè fini tou, yon lòt bagay mwen te vle ajoute ke lè ou ansent, piga ou pede mete pye w atè frèt. Menm ke n ap viv nan Amerika, e pa nan siman glase w ap met pye w atè, toujou mete sosèt, sitou lè w gen règ ou, paske bagay sa ap rann ou gen anpil vant fè mal, non plis tou l ap fè ou fè movèz kouch, paske fredi ap antre andedan ou, epi w ap wè w fè fos kouch. Sa vle di, kenbe ti kò w byen cho, kenbe pye w byen cho, make sure toujou mete sosèt. Sa se si ou nan wout ou ta vle ansent, ou ta vle pote yon timoun. M pa di w, si w pa vle mete l tou, ou pa oblije mete l, ou pa nan bagay, men gen moun li konn bay vant fè mal si yo pa mete sosèt lan pou yo kenbe kò yo byen cho. Sa vle di ke ou menm ki ta renmen ansent, ou a mari w, nou fin marye, epi nou ta vle fè yon timoun, nou wè nou poko ka fè timoun nan, pran anpil prekosyon, degaje w, mete sosèt nan pye w, kenbe ti kò w byen pwòp, byen cho, pou w ka fè timoun sa. M ta renmen pou fè timoun nan, I'm so happy for you, congratulations si w ap gade videyo sa w fèk marye. So, ok, nou konnen sa deja. Ayiti, nou gon pakèt te, nou konn ap pede bwè ki lave nou, nou gen te ti bonm, asòsi, bagay sa yo. Asòsi ka fè sa tou avèk te ti bonm. Li ka fonn san an epi ou pèdi timoun nan, tou sa. Li poko yon timoun, but fetus lan, li gen dwa fonn li epi san an tonbe pase ti bonm bon anpil pou l netwaye san epi ni asòsi an tou. Kankou, lè w rive nan mitan, lè w fin pase premye trimès ou nan mitan, pitit ou fin devlope, ou ka bwè asòsi a pou netwaye san w, tout sa. Men, o kòmansman, ou pa ka fè sa. Ok, mes amours? So, epi, kisa mwen potko kouvri? Lè gon lòt bagay ki rele etopic pregnancy, ki se an kreyòl gwosès ektopik, ok? Gwosès ektopik. Ok, kisa ki gwosès ektopik lan? Gwosès ektopik lan se lè ke ou ansent, epi timoun nan al chita andeyò matris ou, sa rele gwosès ektopik. So, gwosès ektopik lan lè timoun nan al chita deyò matris lan, nan tib lan menm, l al chita, sa rele, kisa m di nou? Ectopic pregnancy, ki se an kreyòl, gwosès ektopik. Ok? Kisa ki rive? Timoun nan p ap ka grandi la, epi ou kite ou pral gen vant fè mal, ou nan kòmansman ansent lan, so, menm ka doktè pou ale, e pou yo fè retire li, paske timoun nan p ap ka grandi la, ou ka menm pèdi yon tib menm, lè w al fè bagay sa, epi tou, kò w tou ka fè li tonbe, ou konprann sa m di w lan? Paske Bondye kreye nou on jan, mes amours, li kreye nou on jan ke, franchman, m pa konn kijan m ta esplike sa. E sa fè ke lè ke ou ansent, ou wè ke ou fè yon fausse couche, ou bagay timoun nan, se yon pwoblèm ki vin genyen, ki fè timoun nan pa ka grandi la, epi l oblije pase konsa. Paske depi gen yon pwoblèm avèk kò w, li p ap ka grandi. Sa fè anpil fwa, lè ke ou fè yon fausse couche, ou ka kriye, ou ka fè tout bagay, men toujou panse, pito ou fè yon timoun ki healthy, oubyen ke ou gen yon timoun, li gen pwoblèm, chak vire tounen, li pral lopital ansanm avèk li. Li anpil bagay, li fè anpil efè. Mwen menm, m ap di w la, m travay avèk yon pakèt timoun deja, pakèt moun ki gen pwoblèm nan tèt, sa yo gen autistic. Li pa fasil, fòk ou gen anpil pasyans, ok? Fòk ou gen anpil pasyans. Paske si w pa gen anpil pasyans, come on, yon timoun ki avèk de seri de pwoblèm, li gen dwa fè yon gwo efè pou ou. E sa fè m toujou di Bondye mèsi paske li ban m yon pitit ki, you know, mèsi, just mèsi. Ou paske anpil fwa n ap plenyen, n ap bezwen this, nou pa bezwen. M te mande Bondye, whatever sa l ban mwen, m pa pran. Si l ban m fi a, m pran. Li ban m gason, m pran. M pa pral fè tenten. Gen moun lè yo tande ke se yon gason y ap fè, yo p ap fè fi, oh, yo fache, tout bagay. Ou pa konn kisa Bondye gen nan wout lan pou ou. So, si w degaje w, ou gon pitit, di Bondye mèsi, pitit sa, li soti san pwoblèm. di Bondye mèsi. Paske anpil fwa yo konn di timoun yo dezòd, dezòd. Yo sipoze dezòd, yo sipoze jan ke yo ye a. So, di Bondye mèsi pou sa. M ap di w mèsi dèske w te rive tout la, ou te gade videyo a. Lage yon ti kè blan yo pou mwen anba videyo a. Si w rive tout la, e ou menm ki ta toujou gen plis kesyon, ou ka ekri m anba comment lan oubyen al sou Instagram mwen. M ap deja mete link lan la pou nou, pou nou ka wè link lan. So, fè sa kounya la. Mwen renmen nou anpil. So, make sure nou toujou gade tout videyo, paske videyo sa yo m ap fè a, se videyo k ap edike nou de yon pakèt bagay ke ou pa t konnen, ke w ap aprann jodi a, ok? So, mèsi mes amours. M ap di nou yon gran mèsi paske nou sipòte mwen, paske pa tout moun ki renmen sipòte.